Ok, Rose. M pa pral pase nan 4 chimen ansanm avèk ou. Donk, nan somèy mwen, yo te toujou di m konsa, toujou gen anj. Men m pa t janm kwè. Men, jodi an, m kwaze ansanm avèk zanj lan. Nan somèy mwen, yo te di m konsa, tout kote w te pase, pou m swiv ou. Enben, jodi an, m la pou m swiv ou jiska lamò. Rose, pou m byen di w, m vrèman renmen w. Ban m yon kout po dlo ankò. Ok, mèsi pou lanmou an. Oh, gad lavi. Ok, kòman ou pral konprann sa? Tande byen wi peyi a! E ki desizyon? Ki desizyon w ap pran la? M pa gen enterè pou m pran okenn desizyon non. Daprè ou ki desizyon w panse m ta pran? Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Nou tande sa li, bagay la pral grav. Desizyon pa m. Se fè tout rès vi m ansanm avè w e vin abite anndan kè m. Kite m rele blan m fè blan fon priyè mwen.